Ey, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Gade l jiska lafen. Ou pap regrèt. Pa bliye swiv nou sou tout lòt platfòm yo pou pa manke yonn nan videyo nou yo. Ann gade avè m. Eskize m si m deranje w wi, men m ka fè yon ti chita bò kote w la? Chita? Anfèt, non pa m se Marvens. Ou gen bèl non wi. Non w bèl menm jan avè w tou wi. Jis pou m pa rive twò lwen avè w, m ap swiv ou lontan nan zòn nan. E m wè w toujou pou kò w, m wè w pa gen zanmi, ou toujou sèl. Mwen jis vle fè apwòch avè w nan fason pou m di w ke m renmen w. Mwen renmen tout sa w di yo la. Mwen menm se ti òfelen, m pa ka fè bagay konsa, m ap gade pou wè. Anfèt, ou di w ap gade pou wè, men ou pa gen kòdone, jis nou ta pataje. Non. M ta swete ou reponn mwen pozitif wi. M pa ka reponn ou. Ebyen, reflechi. Paske mwen pa pou kont mwen. Se kon kout matant mwen rete, m pa pou kont mwen, m pa ka fè sa. Ebyen, reflechi, w a ban m repons e m swete pozitif. Ou reponn mwen pozitif. Ebyen, m p ap rete twòp non. Paske m te wè vrèman w anbarase. Ok, mèsi. E Pakèt, e pou m byen di w, sa fè bokou de tan m ap eseye chèche jis pou m kapab twouve yon nouvo mennaj, men m pa janm ka jwenn li. M pa konn kisa pou m fè ankò. Monchè, zanmi m, m pa ka ba w manti. E pou vi m wè ke n ap andire Ayiti a la, toutotan w wè yon nèg san mennaj, m p ap ba w manti, pou mwen, li kat fwa pi bon. Bon, e sa w di a vrèman li gen enpòtans li, men pou mwen menm, m fè twòp tan ap viv san yon mennaj, ou di mwen san yon madanm. Jodi a mwen deside m jis pou m ta apwoche m, pou m ta gen yon moun ki pou ede m paske m fatige lè m pou kont mwen menm, ou konprann. Jis, si w santi pòch ou, ou santi kouraj ou, l ap yon trè bèl chwa paske mwen m pa ta renmen ou fè tout vi w tou w ap viv nan vi ke w ap viv. Jis eseye tante yon chans la pou wè. Bon, ou konnen bagay yo se tante chans yo ye. M lage wi, n ap pale. Ok, pa gen pwoblèm non. M ap rele w. Ok, nenpòt sa k tonbe. Nenpòt sa k tonbe, m ap fè w konnen. Ok, one love. Ok, anpil love. Dakò. Bonsoir, mademoiselle. Salut. Kòman w ye? Byen. Ça va? Wi. Eskize m wi si w wè m apwoche w. Jis mwen gen yon pawòl ki soti nan fon kè m ke m vle esplike w. Bon, jis ban m yon ti chans pou m chita bò kote w epi m ka esplike w. Chita. Plas la la. E, bon, mèsi bokou lòske w ban m chans pou m chita bò kote w. E pou m byen di w, sa fè plizyè fwa m ap pase nan sektè a la, men m toujou wè w chita. Men m pa janm gen chans vrèman pou m ta apwoche w. Men jodi a m kontan lòske w ban m chans e w pèmèt mwen chita bò kote w. Wi, paske la, paske la m chita, la m poze ti kò m, lè m pa fè anyen la, m vin chita la. Se trè enpòtan. E pou m byen di w, ou konnen m renmen w anpil. Renmen? Men ou pa t ka rayi m non. Byen petèt m pa t ka rayi w, men gen plizyè fason de renmen. Pou m byen di w, mwen menm, m vle genyen w kòm madanm prefere m. Se pou sa ke m apwoche w jodi a, paske sa fè bokou de tan m ap chache yon fanm pou m fè tout vi m ke m pa ka, m pa janm jwenn. Oh! An palan de sa tou, si m poze yon ti kesyon l p ap deranje w? Bon, m prè pou m reponn. Ou pa gen madanm? Ou pa gen pitit? Ekoute byen cheri, si m te genyen, poukisa m ta oblije apwoche w? Non, paske m konnen nou menm gason, menm si nou gen madanm, nou gen pitit, nou sere. E pou m byen di w cheri, nou p ap fè plis pale sou sa, tou senpleman, m vle pou w ban m yon repons, paske mwen menm m vrèman damou. Enben oke, dakò. Nou renmen. Men a kondisyon m reponn ou, men anpil pwoblèm, anpil atansyon. Ah, cheri sa se yon fwa l ye. Paske mwen menm, m panse se moun m ap chèche pou m kapab solisyone pwoblèm li. Ou wè sa m vle di w la? M panse depi w asepte m, n a pral fè yon vi, epi tout bagay ap chanje. Ok cheri? Byen, baby, m panse ou t ap pwouve m sa, men jis ou pa pwouve m sa. Ou senpleman di m ou renmen m, men ou pa pwouve m sa. Pou sa? Ya. Nan kisa m pral pwouve sa la? Ah, nan fason ou vle. Byen, ok. M ap twouve prèv la yon lòt jou, ok? Vrèman? Wi, yon lòt jou. Ebyen, ok cheri, m pa gen pwoblèm, e ban m nimewo telefòn ou. M pa gen telefòn. Vrèman? Non. Ebyen, ki kote m ap rankontre w pou nou ka pale ankò? La m ap chita. La w ap chita? Ebyen, ok cheri. Mwen renmen w anpil tande. Ban m leve, m al jwenn Bendjina pou m di m jwenn lòm nan. Ou Jezi papa. Bonswa. Oh! Kòman nou ye menm? Mezanmi, sa nou gen nou bèl konsa? Ou konnen n ap fè yon ti flannen. N ap fè yon ti mache? Wi. Mezanmi, mezanmi. Timoun yo bèl wi. Ou konnen. Sa nou regle menm, sa nou fè? Ah, ou konnen nou pa fè anyen non. Soti m ta pral soti la wi. Ok. Bon, souvan m wè nou nan zòn nan, m wè se de timoun ki vrèman respekte granmoun. E mwen m vle ba nou kèk ti konsèy antanke yon pèsonaj ki nan zòn nan. Nou ta byen renmen tande l wi. Dakò. Ou wè nan lavi, nou pa jwenn chans de fwa. M vle di nou, e souvan, ou ka wè jan nou bèl la la, mesye yo itilize yon langaj pou yo di, tu as une beauté exceptionnelle, à chaque fois que je regarde, c'est dans tes yeux. Epi souvan nou menm nou fayi, epi n al dakò menm avè yo. M vle di nou, pito nou kontinye lekòl nou, pran chemen edikasyon, sa ap itil nou rive demen. Dakò? Wi. Ok. Apre sa, n ap soti? Wi. E m te kontan wè nou wi. Nou menm tou. Dakò. Mèsi pou konsèy la. Dakò. Ok. Ok, pridan wi. Wi. Dakò pitit mwen yo. Bagay sa fò m al pale papa m. Oh, papa! Oh, pitit gason. Gen koze, gen koze. Sa ki, sa ki, sa ki koze sa? Sa ki la? Gen koze. Eh, pale pa fò, pale pa fò. Sa gen? Ou sonje m te di w gon moun m ap chache? Wi, ou ap di m sa, ou di m. N ap antre sa fè, n ap antre? Ann ret la, ann ret la. Ok, ok. Bagay sa si se anndan twòp moun ka tande. Ebyen, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Monchè, ou wè pandan m te soti a la? M kontre yon bèl ti demwazèl. Alò, ou pa tonbe isi, Papa, ou konn se nèg ki jèn jan, ou konnen mwen menm jèn jan tou. Mwen m pa, ou wè jan manman w ye. Bèl ti grenn fanm pran. Bon bagay. Ebyen, ok. Ebyen, papa, sa ti bagay swa. Bagay san. Ou, bon ti bagay. Ti manmzèl rele Fabiola. Sou non l se yon bèl timoun. Oh, sou non l se yon bèl timoun. Gade, li senpleman wè m, epi se pa menm mwen ki rive sou li non. Ok. Li menm ki ateri sou mwen, papa. Non, ou pa ka gen yon blan gason konsa pou, se fanm ki pral, oh, konn sa, gade, fanm lan depi m rive a la, li vole, mwa, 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 mwa. Li vin nan di m li renmen m. Dakò. Men pitit gason m, ban m ba w konsèy sa. Wi, papa. An reyalite, se vre fi yo, yo gen pwoblèm nan yo menm wi. Men m ta renmen, jan w ap pale de li jodi a, demen pou m ta rekonèt li, e pou w ta fè bon bagay avè l. Ah, papa, bagay San sa, mwen menm m pa pral parèt de fwa. E se moun ou pote ban mwen an, se li m ap kenbe. Ou di w renmen l anpil. Ah, m renmen l anpil, papa. Enben, pa gen pwoblèm, pitit gason. M renmen l anpil, papa. Dakò. Papa, ou mèt kwè nan sa. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, papa, monchè, ou konnen se nan wout la m te ye. Ok. Se vini m te senpleman vini paske m konnen w pral soti. Wi, m soti, m ap soti. M vin di w sa la, epi. Kote l ap tounen ankò la? Gade, papa, bon kote m prale? Ou dakò, ou dakò, ou dakò, papa. Depi ale. Wi, bonswa. Salut. M te byen bezwen la wi. Gen dat ou pa pase isit. Oh pitit, yon ti lòm jwenn la pitit. M di bon m pase kote zanmi m nan m al rakonte ti bagay sa. Pa di m manman. Ou ta fè m wè lò sa. Wouyy Jezi papa. W ap wè l wi. Men tankou lè m chita bò lakay la lòt bò a, m ap fè w wè l. Men li bon anpil. Sa k bon pou ou konsa, mon Hey! Nèg sa m tèlman renmen l, m damou l, m ap foul. Nenpòt fanm ki pran l, m ap gate fanm sa. Oh, bagay bon. Ah, ah. Ti tèt nèg mwen an. Gen, ki lè w ap fè m wè l lan? M anvi fè konesans. Pita, w ap la? Gen jou m pa la mwen. Ah, m panse w t ap sòti. M ap la. W ap pase chèche m oubyen w ap pote m vin la? Ann al lakay la non. Ah, ebyen vin monte pou n ka ale. Ah non, nou pa bezwen gwo machin nan lage ta nan pran wout la pye. Ok. Anndan. Ah, vin chita la pito, paske deyò a pi bon. Vin pran ti poste la. Oh! Apre sa? Tout bagay nòmal wi. Mwen chita zanmi w la. Wi, sa e Bedjina. Kanpe non. Apre sa? Wi, sa va. Ok. E, m vrèman kontan lòske nou te rankontre la. E zanmi m toujou pale m de ou, men malerezman m pa t ko rekonèt ou. Ki te toujou t ap fè m pale avèk ou, mwen kontan. Mwen menm tou. Ok. Dakò. Pa gen danje non. Dakò. Sa konn ap pase ou menm? Ban m voye w pou mwen non. Ou ka rann mwen sèvis la? Oh, a konn sèvis? On ji m bezwen anlè a la. Ou ka rann mwen sèvis la? Bon kòb la. Ok. Pandan m voye madanm mwen la, m toujou gen pawòl pou m di wi, m sa ap deranje. E vre? Bon, m ap tande w, m ta renmen tande. Oh, ban m fè ti chita. Ban m fè ti chita. Ok. Ah. Ou konnen, ou konnen. M renmen w, tout sa, men m pa konn si sa ap deranje. Oh! Pou m byen di w, men kòm ou se zanmi madanm mwen, m pa ta jis vle pou sa deranje m non. Kòman sa? Sa pa yon pwoblèm, menm si w te zanmi, m te zanmi madanm ou, m pa kwè yon ti renmen ap ba w pwoblèm pou sa. Se kòm ou pa konn sa m santi pou ou, men. Bon, m renmen madanm mwen anpil, men ok, pa gen pwoblèm. Ok.